M bwè. Konn sa m bwè non timoun. Erezman m bwè kafe avan. M ap manje pen a kafe, pen a chokola, sereyal. Fatige. M tris, m anvi antre lakay mwen. M kòmanse tane la ti. M bezwen antre lakay mwen kounya. Bonne année. Bonne année à toi aussi. Scarlett, n ap wè talè. Ou fè soup, Scarlett? France, ou ban m vag. France, text mwen non. M pa gen nimewo w non, cheri. E gad sa w wè m pa rele w. M pa gen menm bwat telefòn nan. M pa gen menm bwat telefòn nan. Gad sa m pa rele w wi. Text mwen kounya, silteplè. Pou m ka pa rele w aprè. Text mwen sou WhatsApp kounya, cheri. Ya, timoun yo manke m. Bonne année à tout le monde. Frantz, ki kote w ap mennen m al bwè soup joumou an la? Ou wè nan pen a kafe, nan pen a chokola m lage kò m. Ki kote w ap mennen m al bwè soup joumou an? M pare wi, vin pran m al bwè soup joumou. Timoun, èske nou te fè priyè nou? Èske nou te pale a Bondye pou l mete bagay pozitif nan vi nou? M tèlman mande Bondye yè swa m dòmi sou li. M tèlman mande l, m pa konn kòman l ap reyalize timoun. M mande Bondye 3 bagay enpòtan, men gen anpil lòt bagay ki vin aprè l. Bondye kouri dèyè m. Bondye di kite pou lòt yo. Bondye di m fò w pa egoyis, kite pou lòt yo, gen lòt dèyè w. M di non, e pou tèt mwen pou m pale, m pa ka pale pou moun. E pa fòt mwen si lòt moun yo pa konn pale. Bondye kouri dèyè m di m. Bondye di m mwen kite pou lòt yo, fò m pa twò egoyis. Tèlman m mande Bondye, m mande Bondye tèlman bagay. M poko bwè soup la non sèm. Frantz ki pou vin chèche m pou l al mennen m al bwè soup, m wè Frantz pa reponn. Men Frantz tou mawon Facebook la, men pwoblèm. Frantz kote soup la ye pou mennen m al bwè? Bonne année tout le monde. M swete nou tout sa nou mande. M swete nou tout sa k bon. Ou menm ki malad, m ta swete Bondye geri w, li ba w solisyon. Ou menm k ap soufri, pou Bondye retire soufrans lan pou ou. Li mawon men Frantz pa reponn non timoun. Rele Frantz pou mwen. Tout moun ki la ekri Frantz kot soup lan. Men Frantz mawon pou soup lan timoun. Pa de pwoblèm. Frantz mawon timoun pou soup lan, men Frantz ale. Frantz mawon. Frantz tande fò l bay soup li mawon. Fè m konn kay ou. M pa sipoze bwè kafe non. Men m ta anvi bwè yon kafe pou m kòmanse ane a. Ah. Oh, se ou ki sot ekri m nan? Ok, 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 ban m anrejistre l. Ok, ban m anrejistre l, boubou. Ou konnen m pa mete w nan, ou poko nan kontak lan, foto w pa monte. M pa p ret nan kay la menm, jodi a menm, menm gen menm antre m pa antre. Men timoun, fò nou priye avèk lafwa. Li pa twò ta non. Pou nou priye, paske se chak jou nou sipoze priye. Se chak jou nou sipoze priye, timoun. Se chak jou nou sipoze priye. Sa vle di ke fò nou priye avèk lafwa. Dèfwa nou di, oh, oubyen avèk yon zanmi la, zanmi an chanje kay, li chanje machin, li chanje tout bagay, w ap di, oh, gade manmzèl chanje tout bagay sa, Bondye pa ban m anyen. Men kisa w te mande Bondye? Men kisa w te mande Bondye? Frantz gentan ekri m wi timoun, li gentan ekri m sou WhatsApp. L ap vin chèche m talè. E kisa w te mande Bondye? Èske w te chita w te pale a Bondye? Hum? Èske w te pran san w? Jan w pran san w pou w ap fè tripotay sou Facebook lan. Jan w pran san w pou w nan tout zen, pou w nan tout videyo ki sou Facebook lan. Èske w pran san w pou w pale a Bondye tou? Hum? Se sa. Se sa nou pa konprann. Antouka 2019 mwen an timoun, se te pi bèl ane m. Sa fè prè de 5 an m pa gon bèl ane konsa. Li pa t fasil. Se pa yon ane ki te fasil. M te gen anpil pèsekisyon sou Facebook sa, m te gen anpil epav ki t ap anmède mwen. Men Bondye bay okipasyon gras a Dye. O wi, amèn. Amèn, alelouya. Lwa m yo bay okipasyon tou. Ya, gen anpil moun ki jwenn okipasyon pou ane an. Paske mwen m di nou m se katolik, en. Sa vle di kote w wè m nan Bondye an, men anlè an tou, konsa tou m anba tè an tou. Gen anpil moun Bondye bay okipasyon. Lwa m yo bay okipasyon, gen anpil, yes. E ou poko fin jwenn okipasyon, gen anpil moun sou Facebook la k ap jwenn okipasyon pou 2020 an. Gen anpil moun ki pa jwenn okipasyon. Oh, ok, Claudine. Merci, Santa Cruz. Ay, antouka timoun, m leve ane an, m di Bondye mèsi paske met nan tèt nou, gen anpil moun ki pa wè sa, Sera ça va? Gen anpil moun ki pa wè premye ane an la, premye jou nan ane an, gen anpil moun ki pa wè l. Gen anpil moun ki fè aksidan yè swa, gen anpil moun ki mouri yè swa. Nou pa bezwen konn kiyès yo ye, men gen anpil moun met sa nan tèt nou. Alò, si Bondye beni w jounen jodi an la, w ka leve pou w ap monte Facebook oubyen pou w ap fè soup. M p ap ban nou manti, lakay mwen manke m, pitit mwen yo manke m la. Premye moun mwen bloke pou ane an. Yes. Fò n kontinye bloke epav. Premye moun mwen bloke sou paj sa pou ane an. Premye moun mwen bloke pou ane an sou paj lan. Sa vle di ke sèl sa k manke m la e pitit mwen k manke m la. Si m te kapab la, m ta fè tou lè 4 vin jwenn mwen la, m p ap ban nou manti. Timoun pou m pase jounen an avè yo. La pitit mwen yo kòmanse manke m absoliman. Pitit mwen yo kòmanse manke m la. A m at la pou jou yo vole vole. Wè chak jou m ap pran lari jis pou m ka fè pou jou yo ka vole la. M pa ka wè mwen m k ap ret nan kay lan la. Merci, Happy New Year too. M bezwen al lakay mwen pou m wè pitit mwen. Pitit mwen yo vrèman manke m la. Pa gen anyen k manke m plis la ke pitit mwen. Oh wi, 2 operasyon san pwoblèm. Malgre m te pè nan dezyèm nan, m p ap ba nou manti, dezyèm operasyon an m te pè anpil. M te pè paske doktè Patrick te pral fè l an dirèk, m te piga l diskrè, m pa t vle di an dirèk lan. M te pè pandan l ap fè l li mouri nan men l. Ouf. M te pè anpil timoun, m te pè anpil lè l pral fè operasyon an. E si n ap gade videyo kote w wè l ap pale avè m nan, 2 minit. Wi e sa m fè wi. E sa m fè tout bagay. M annik bloke kounya. M pa nan pale anpil avè w. M annik bloke. Al fè lòt paj pou w vin ekri. M te pè anpil timoun. M te, e pa pè m te fè non. Mwen te pè, e pa pè m te pè ke m ka mouri non. M te pè pandan li live, l ap pale, l ap li kòmantè, epi baw! Epi l pete trip mwen. Oubyen l antre bagay lan nan kè m. M te gen tout imajinasyon. M te gen tout imajinasyon sa yo timoun. Mèsi viv le sang de Jésus. M te pè anpil, m te pè, m p ap ba nou manti timoun. Wè m konnen, nou konnen m pa nan manti avè nou, m te pè anpil, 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 anpil. M pa t pè pou operasyon an, m te pè paske li ta pral fè l an dirèk. Okazou si yon bagay pase, lemond antye ap konnen m mouri, lemond antye ap konnen m kokobe, ouff. Lè m resi leve an, lè w wè yo montre m e apèn m ap leve an, m di, ouff, mèsi Seyè, ouff, Bondye è gran nan kè m, m ap di ou mèsi Seyè. Men m p ap ba nou manti, pandan m kouche an, m andòmi an, yon sèl bagay m ap di, m ap di Jezi, Jezi, Jezi. Imajine w m te gen kouzin mwen mouri nan operasyon sa, timoun, adje. Kan, pandan m kouche an, m ap ri nwaye kouzin mwen ki te mouri an. Ouff. Timoun, m pap janm di yon moun ki vle fè kò l pa al fè l. Sa ap rele egoyis. Ou konprann? Sa ap rele egoyis. Yè m te gentan al Altagras wi. Semèn pase a m t al Altagras. M pap janm di yon moun, m pap janm dekouraje yon fi ki anvi fè kò l bèl pou m di l pa ale. M ap toujou ka di w ale. Men make sure ke w an bòn sante. Make sure ke w gen san. Make sure ke ou pa fè pri a doktè an. Anpil nan nou n ap fè pri a doktè an, a doktè yo, epi pandan se tan ke sa n pa konprann nan, lè w peye kòb lan, egzanp, moun nan mande w 4200, ou rale 4200 bay moun nan, moun nan ap pran swen w paske w peye kòb lan. Jackson! Ekri m sou WhatsApp, m pa konprann sa w ap di an. Bloke kiyès? Bloke Chadley Douby. Tann mwen m pral chèche l. Kot Chadley sa ye la? Bloke Ashley Douby. Oh, Pandodo! Rele m aprè, ok bebe? Ashley. Kòmantè gentan monte anlè. M ap pran aprè, m konnen sanwont li l ap ekri ankò. Ok, e sanwont li ye mennen. Fò ta ekri ankò. Sanwont. Bloke sanwont lan. Oya, oya timoun, m pap ba nou manti. Men m pap janm di fanm ke mwen ye an, moun ke mwen ye an, m pap janm ka kanpe devan yon lòt fi ki pa mal, ki mal alèz a kò l, ki santi l pa byen nan po l, pou m ta di fi an pa al fè l. Non. M pap gen kè sa. M bloke l cheri, m bloke l deja. M bloke epav lan. M pap gen kè sa. M pap gen kè sa. Men m ap di w make sure ke fè tès san w, prepare w. Konnen gwoup san gen nou timoun. Sa se trè enpòtan. Avan w vini, avan w bouke tikè w, make sure ke w al fè prise de sang pou w jwenn 12 gram san. 12, m pa konnen 12, nou konprann sa m vle di non? Piga li anba 12. Pa pran ris pou li anba 12. Paske si ke ou pèdi anpil san nan operasyon an, w ap pèdi anpil san, ou pral tonbe anemi, sa ka koz tou, si w pa gen yon bon doktè, ou mouri. A di make sure ke nou fè prise de sang nou avan n vini. E si prise de sang an anba 12, chanje ti kè nou. Al manje, al pran fè, al remonte nou. Al pran medikaman. Sitou si w konnen w gen pitit dèyè. Pase m toujou di nou sa, tout renmen yo renmen pitit nou, se pandan w vivan an. Li te mèt te manman w, li te mèt te sè w, li te mèt papa l. Whatever moun li ye. Wè sa mwen m toujou di w, tout renmen w renmen pitit mwen yo la paske m vivan, paske m pran swen yo, paske pitit mwen toujou pwòp, pitit mwen edike. Men otomatikman ke m mouri, m pa konn sa k ap pase. Nou pral maltrete pitit mwen, nou pral fè yo tounen estavèk nou. Se konsa li ye. Sitou m nan peyi etranje, se asirans lan n ap wè. Whatever moun nan. Ay Linda chérie! M ap vin wè w wi Linda. Lundi m sou ou pye kou pye. Lundi m sou ou. Raple w sa nou te pale yo nan studio an? Bon, m te pale sa e ta sè avèk sè w lan. Di l pou mwen lundi m sou nou pye kou pye tande. Lundi m ap debake nan restoran. Sa se panye lakay. Moun Montréal yo pa gon bon soup. Maten an m leve m wè premye bagay ki monte sou Facebook mwen baw! Se paj panye lakay avèk yon bèl soup joumou. Men gwosè makawoni an mesye m ta mòde l. Ou wè m ap manje bagay sa yo la a. E kè sere paske m konnen si m te Montréal la m ta pral pran bòl soup mwen nan panye lakay. Kisa w di Micah e Michael cheri kisa w di? Hein? Se sa m di nou, m di nou fò nou fè tès, fò nou fè tès san nou. Se trè, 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 trè enpòtan avan ke nou vin fè operasyon. Paske gon zanmi m sa rive, li fin peye tikè li, li bouke, li vini an desanm nan la, epi li pa ka fè egzamen, li pa ka fè youn. Malgre li te vini pou l fè 3, li pa menm ka fè youn, paske li anemi. Li gen, li a 7 pwen. Otomatikman ou pa ka fè anyen. Li pa menm, kankou mwen menm mwen vini, m te vini a 11 konbyen. Yo pran ris. Yo gentan prepare san si m bezwen. Oh, nimewo mwen tann. Ekri m sou WhatsApp. Oh, France, m pral voye location nan ba ou cheri. M pral voye location nan ba ou. M voye kote m ye an pou ou wi Frantz. Ou mèt vin chèche mwen, m anvi sòti. Quoi d'autre, quoi d'autre, quoi d'autre? Oh, nimewo m nan mande. Ah, tèt mwen pa la timoun. M pap ba nou manti, kòm la tèt mwen Canada la. Wè m nou konnen m toujou onèt avè nou. Talè m pral ba w nimewo m tann mwen. What the fuck? Kot telefòn mwen? Oh, oh, I don't know. Ah. Kisa menm? Oh, oh, m pa konn nimewo telefòn sa non. Ok, 508 326 60 30. Ekri m sou WhatsApp sou li, Michael. 508 326 60 30. Ekri m sou WhatsApp. Ou pran nimewo an? Non timoun li trè enpòtan paske m konprann yon fi ki di ke li pral fè operasyon an. Mari m ap fè chawa Boston. Li chawa l ap fè bouzen. Li Boston lakay li l ap fè bouzen. M pa la. Ya, nou ka ekri m. E nimewo piblik mwen. Ya, jan m di nou an timoun, fè nou fè priz de san anpil. Paske ou konn sa k vin rive, lè w wè ke ou vini, ou pa fè operasyon an, Sa k vin rive la, pa bliye isi an kote pou dòmi an, fòk ou peye l. Minimòm li ye kote pou dòmi an, se 65 dola. Nan 65 dola la, li konpri enfimyè yo, li konpri sèvis yo benyen w, li konpri manje w ap manje 3 fwa pa jou la. A vle di ke Ok, mwen wè, mwen jwenn mesaj la cheri, m ap ekri w aprè. Sa w gen pou di m nan, w mèt ekri m di l mwen, m a ba w repons aprè. A vle di ke li konpri tout sa pou fè nan yon jounen. Alò, li trè bon. Se yon kay ki trè, trè, trè pwòp. Se du côté de propreté, se number one. Du côté yo chanje dra chak jou, ou chanje sèvyèt chak jou, ou sòti la lè w tounen w jwenn chanm ou byen ranje, pa gen moun k ap vòlè afè w, ou mèt lage lajan atè, m konn lage. Konkou lòtrejou timoun mwen te gen prè de 40 mil pesos. 40 mil pesos ekivo a prè de 600 dola ameriken, ok? Mwen te vini avè l. Imajine w m chanje tout an pesos, tout kòb la te gaye atè an. M tounen m jwenn tout kòb mwen. M fè jounen deyò, lè m antre m jwenn kòb mwen atè an, kote m te kite l lan. E kankou yo pase mòp, yo pa touche kòb lan ditou. Pase kòb lan tonbe, pase lè m fin rive Duarte, epi lè sa m wè m pa gen kòb lan. M panse m te pran kòb lan, kòb lan tonbe. Nan prese kòb lan tonbe, epi lè m vini m jwenn tout kòb lan atè an. Ok, Michael. Michael, pa gen pwoblèm. Michael, a vle di ke du côté, sèl pwoblèm ou ka gen, ou ka gen pwoblèm a manje yo. Paske manje yo se manje dominiken. Menm lè yo ta vle ayisyen, se epis dominiken. Apa de sa la pa gen anyen ankò. Sèl ti pwoblèm ki te ka gen se manje yo, ou gen dwa pa ka adapte w avè yo. Men w ap tèlman grangou pitit, w ap manje manje yo kankou sapoti. E lè vant ou fin plen, w ap wè manje an pa t gou. Men apa de sa, du côté sèvis, du côté respè, du côté d'attention. Sa se yon alam. Du côté attention, du côté sèvis, ou pa gen pwoblèm sa, w ap jwenn sèvis. Sèvis lan se number one. Sa se yon alam? Oh, ala raz. Ou konprann? Du côté sèvis, du côté attention, du côté respè, du côté propreté, li nice. Joanna? Salut. E mwen li te bezwen? On moun li voye vini netwaye la pou tifi a pa ka vini. Ok. E ou plis sa, ou fè sa? Non. Fèmen pou ou? Fèmen pou ou? Non, men pwoblèm avè l non. Men pa pwoblèm. Moun ki vini netwaye la. Mande Joanna kilè jounalis li ap vini, si l ap vini demen. Di si l ap vini demen, fè l vini bonè, fè l vini vè 9 è yo. Avan 10 è. Pou m gentan fin fè sa m ap fè m ka sòti. Non. M p ap janm ka gen yon kè pou m ta di yon fi k pral ranje kò l, pou m di l non. Jamè. Sa rele egoyis, sa rele selfish. M ap mete w chita, m ap pale avè w, m ap di w, you know what? Fò w fè priz de san w. Eseye fè priz de san 4 mwa davans, 6 mwa davans, pou w gentan prepare ke a tout sa k pral vini yo. Si w al fè priz de san w, yo di w gen 12 up, yes, ou mèt branche. E kwak sa, vi ke ou pral fè operasyon an, menm si w ta wè ke ou an sante, sa pou fè kounye a, se manje anpil fèy. Menm si w ta wè ke ou an sante, ou still ap manje anpil fèy. Ou manje anpil fèy, ou manje anpil fè, ou pran anpil vitamin pou booste w. 12. M pa pral jis la yo. La yo twò lwen. W ap pale Punta Cana. Punta Cana 6 è de tan. Lè m te Higüey an pou m te rive Punta Cana, lè m te Higüey an Punta Cana te apeprè yon 41 è de tan. Men m pa pral monte jis la yo. Ee. Ou konprann sa m vle di nou an? Sa vle di ke menm lè ke ou ta fin pran, menm lè ke ou ta fin fè priz de san an, se sa m pa t fè. M ap ba nou erè pa mwen, pou nou menm pou nou korije. Lè w fin fè priz de san, ou wè ke ou 12, ou 11, ou 12, pa ret konsa. Pran vitamin fè. Al kay doktè fè w preskri w vitamin fè. Si w pa vle al kay doktè pou preskri w vitamin fè, men kontinye manje. Kontinye manje bon fè. Kontinye manje bon legim. Epina la, pran l, sote l nan yon ti bè. Manje l konsa. Bwè bon ji kawòt. Bwè bon ji bètrav. Pou anfonse san. Paske. Enfimyè m nan pa vle m pale, enfimyè m nan di m fò m fò nou peye m. Yeah. Paske anpil moun, medsen an gen dwa di yo vini. Kòmsi a pa gon moun ki pou oryante yo. Vin la. W ap an Matinik. An Matinik. Vini. M pral fè enfimyè m nan pale avè nou. Sa se my baby. M lèd, m pa parèt. Wi, w ap parèt. Non, non, cheri, m lèd, m pa parèt. Baby chita la, ok, w pa pò. M gen 2 baby isi, m gon baby ki abandone m li jis New York. Oh, li fou pou ou, li bezwen nimewo telefòn nou. Oh, ba mwen, ba li li. Se my baby, chita la. Ay, m lèd, m lèd. Ou pa okenn lèd, se bagay blan sèlman nan tèt ou. Non, non, tèt mwen konnen m blanch. Ok. Ay, youn nan prefere m yo. Mezanmi, eskize m, wi, mwen. Prezante w, tou di yo konsa ke ou fè overnight. Mwen se Charlene Philippe. Mwen se enfimyè, m ap travay isi an. Mwen gen youn nan. Epi, mwen fè overnight kòmsi lè nou vini, n ap toujou bezwen yon enfimyè. Esplike yo kisa k overnight lan. Overnight se lè ou gen yon enfimyè ki pou dòmi avèk ou, ou konnen. Lè w fin fè operasyon an, ou pa ka fè anyen. Lè w fin fè operasyon, ou konnen depi w opere, w ap kouche, ou p ap ka chita, ni kanpe, ni fè anyen, ni fè mouvman. W ap bezwen enfimyè ki pou ede ou, pou sewòm, pou premye swen, kòmsi gen dwa gen 2 enfimyè nan lopital la pou tout pasyan yo. Pou tout pasyan, men w ap gen pa w, jan m te ye. Men ou menm, w ap pran youn ki pou ede w. Y ap ba w ti masaj pye. Dayè, yon moun ki opere pa sipoze dòmi nan yon chanm pou kont pa l. Sa vle di w ap nan yon chanm fèmen pou kont pa w. E dayè w ap vin nan yon peyi ki pale espanyòl. Ou pa pale lang nan. Espanyòl. Sa vle di Dominiken nou konnen yo menm se espanyòl. Yo trè stipid sou se pwen la. Yo pa pale franse, yo pa pale kreyòl, yo pa pale angle. Jis lang yo. Espanyòl. E ou konnen lè w ap pale moun pa ka konprann ou. Epi w opere, w a doulè, w ap di w bezwen yon medikaman, ou bezwen wè doktè, ou bezwen bagay, epi moun nan pa ka konprann ou. Sa li vrèman pa bon. E gen plis, sa k fè yo mete pwosesis overnight sa, se poutèt se moun ki konn gen pwoblèm. Lè pa gen moun bò kote yo. Se sa k fè w ap bezwen peye pou 24 è de tan, enfimyè yo ap soti. E ansanm avèk ou, e nan kay kote w ye, nan mezon de repo an, epi li prale lopital la ansanm avèk ou. L ap fè 24 è avè w. L ap fè 24 è tan ansanm avèk ou, l ap tann, epi l ap retounen ansanm avèk ou. Tout afè w ap asire. Ou konnen si se Ayisyen, Ayisyen, se Ayisyèn k ap fè overnight avèk ou, epi tou k ap tradui lang lan pou ou, si w bezwen bagay. Aprè chiriji an, doktè a prale, paske si gen lòt pasyan, lòt bagay l ap fè, se enfimyè sa k ap rete avèk ou, k ap ede w. Yo peye w 100 dola, 100 dola. US. US. Sa k fè m pa la Midèn, m di sa, se paske se sou pòs m ye, m cho, m ap bagay. Se paske sa l ap fè a, se gen moun ki pa ka konprann sa l ap fè a. Men, se yon bagay li ta sipoze ap touche pou sa. Paske pou yon moun ap eksplike w kisa w ap bezwen, epi gen moun ki vini ki pa konnen kisa y ap bezwen, ki pa konnen si y ap bezwen lòt bagay, epi tou yo nik vini konsa konsa, e lè yo vini, yo konnen kèk bagay, yo wè bagay yo, yo wè doulè, sa vle di, sikolojikman, lespri moun nan pa t prepare pou sa. Ou konprann? Men lè ou gentan konnen nan kisa w ap vini, ou gentan konnen gen yon moun ki te pase nan sa, ki di w men kisa w ap bezwen, kisa w ap fè, sa vle di, m felisite li, paske se yon bon bagay l ap fè la, l ap ede nou anpil, anpil, byen ke m konnen gen moun ki gen la jou anba l ap fè, ki ta di nenpòt bagay yo vle. Ap gen, ap gen, ap gen. Men, kanmenm se yon bon, se yon bon, se yon bon bagay l ap fè, paske li oryante nou, epi sikolojikman ou gentan prepare pou sa w ap vin fè a. Epi l ap motive w tou pou fè l, paske gen anpil moun ki konn di konsa, anpil moun ki konn mouri, kòmsi aprè bagay sa yo mouri, non. Doktè Patrick, moun pa konn mouri nan men l, se bon medsen, se medsen ki kòmsi ki konpreyansif, ki konprann moun, epi tou l ap ede w, li pale kreyòl nan chiriji an, ou ka pale avè l, ou ka di l sa w santi. Lè w al lopital, ou ka eksprime sa w santi, li bon pou ou, kòmsi se pa lòt nasyon byen ki pale espanyòl, ou pa ka konprann. Se moun kòmsi ki pale kreyòl, ki ayisyen, ki konprann ou. Sa k fè, w ap nan men bòn men. Fè sa, fè sa li di nou, fè sa li, Midèn di nou fè a, epi kontakte doktè yo pou nou vin ranje kò nou, paske nan 21èm syèk sa. Ou pa ka mache ak kòt tete nou lage ankò. Ou pa ka mache avèk kòt tete ou lage ankò, ou konprann? Fò w upgrade. Ou pa ka ap granmoun pou kenbe kòt tete. Non, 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 pa gen kaka konsa. Fò nou goumen ak granmoun nan, timoun. Granmoun nan, menm lè granmoun nan vle nou, nou pa sipoze vle granmoun nan. Epi, m ap gen nimewo telefòn mwen tou, si nou bezwen overnight. Pa gen nimewo telefòn. M ap viv Sendomeng, 8 49 2 7 2 11 28. W ap make l, jan m di w la, w ap mete 1 devan l. 8 49 2 7 2 11 28. Pale yo de kay lan. Ok, kay la se yon bon kay. W ap jwenn 4 enfimyè ki travay, se 4 ayisyèn. E nan fen semèn nan, moun ki fè manje se ayisyèn. Sa vle di, Kay la se yon bèl kay, m pa konn si Midlène te fè live pou nou, pou nou konn kay la. Kay la se yon bèl kay, w ap, kòmsi w ap alèz, ou gen televizyon, ou gen TV, ou gen chanm prive ou, kay la nòmal, epi w ap manje, tou sa, epi si w bezwen sòti, w ap sòti, jan w wè Midlène, jan w wè Midlène, se sou sòti. Wi, m ap chèche la. Se sou sòti, se sou sòti li ye la, sa vle di, li, se sèlman w ap vini, w ap fè swa ti tan w fè 10 ou 12 jou, w ap vin fè ti tan w ap fè epi pou w retounen lakay ou avèk kò w sexy poupe. Yo rele moun sa isit poupe, moun ye ka. Yo di li bay nimewo ankò. 8 4 9. M ap ekri l la pou yo. Ok. 8 4 9 2 7 2 11 28. Non. Charline. M ap ekri jan m kapab. Ok. E w ap kontakte nou. Oh, yo mande montre yo kay la. Ou mèt al montre yo, ou mèt al pale. Ok. Sa se yon premye salon, byen ke te gen pasyan ki te kouche la, li poko fin ranje. Sa se yon premye salon, kote ke chèz yo reklinab. Sa vle di, si w bezwen kouche la, chèz la ka kouche, ou ranje li, ou kouche. Ou konprann? Chèz yo reklinab. Sa se salon kote pou vin detant ou. E deyò a vrèman bèl. Kòm li gen, w ap fè deplozay, Midlène? Sa se deyò a, deyò. Deyò a byen ke li nan vit. Nou nan vit, m ap eseye m wè si m te ka ouvè pòt sa. Sa e trè bèl bagay. Talè m pral pase deyò pou n ka wè l pi byen. Ann pase deyò pou montre. M ap kòmanse montre yo la. Sa se TV nou, lè nou chita nan salon sa. Ou gade, epi gen Netflix. Gen Netflix, ou gade fim. Fim ou vle. Ou wè jan Midlène sexy? Sa e poupe, wè. Sa vle di, sa se yon dezyèm salon. Kote ke ou chita la, men Pè Noël tou la. Kote ke ou chita la, ou gade, ou chita ou detant ou avèk zanmi ou. Konprann? E sa se logo isi an ki an woz lan. Sa se yon lòt salon ankò. Ou jwenn? Ou wè salon? Pou lè ou gen moun vin wè w, sa se vizit. E kontakte m, ekri m sou. E pa pa jou 100 dola ameriken an cheri. W ap peye pou sware a, w ap peye yon kòb isi an. 24 heures. E netwaye, ap netwaye ki fè la konsa. Sa se yon lòt salon ankò. Yon ti sal datant pou pran van. Si w pa vle al deyò. Sa se yon lòt ti, sa se deyò toujou. Tande m pral pase deyò a pou plis wè l. Sa se salon sèlman m ap montre nou, sal datant, salon pou zòn nan vrèman bon. Epi gen kamera 24 sou 24. Depi nan pòt, depi nan la deyò yo. Depi deyò a gen kamera. 100 dola US lan, se jou sware w ap fè chiriji an. W ap bezwen yon moun ki soti ansanm avèk ou. Paske lè w fin antre nan sal operasyon an, lè w sòti, lè w sòti, ou sòti tou anestezi. Fòk ou gen moun ki bò kote w lan, si w ap vomi, k ap pase dlo nan figi w. Ou konprann? Sa vle di ou konnen chiriji se pa yon bagay. Gen chanm ki lib. Sa se sal a manje, kot Midlène t ap manje a. Anfen, kay la tèlman gwo. Sa se kote manje a fèt la. Sa e kwizin nan pwòp. Sa e kwizin nan, wè yo pa t konnen si m ap vini. Sa e kwizin nan. Sipriz nou fè, wè. Pa gen anyen sal. Ok. Sa se kwizin nan. Men. Bèl bagay. Bagay ki pwòp. N al nan chanm nan kounya. Sa se kwizin nan. Ki. Ou konnen pou moman sa, e moman fèt li ye, pa twò gen anpil moun, moun yo rete pou fèt pou yo vini an janvye aprè fèt. Se sa k fè n ap wè. Yo ale? Yo ale. Ok. Yo ale, se sa k fè n ap wè chanm yo, yo pa ranje, men se jis y ap montre nou espas la. Espas la, paske ou konnen e fèt li ye, pa tout moun ki vini, gen moun ki pase fèt la fanmi yo. Sa se 3 pèsòn. Sa se 3 pèsòn. Chanm sa konbyen kòb li ye? 65 dola ameriken. 65 dola ameriken. Ou gen 3 moun sou chanm. Ou gen 3 moun nan chanm sa. Gen twalèt pa w. Sa se TV. Gen 3 kòf, kòmsi ki a kle. Chak a kle. Tout kòf. Lajan. Epi tou li gen akòd ou avèk anpwent ou. Sa se chèz ki reklinab. Tout bagay nèt. Sa se kote pou mete rad ou, pou sere afè ou. Ou konprann? Li te sou entènèt. Ou konnen, pwoblèm nan m rayi sa, gen twòp entènèt. Sa se yon lòt twalèt. Ou montre yo chanm. Chanm sa pa gen moun ladan. Sa se chanm pou kò w. Chanm sa li 100 dola, se sa? Chanm sa li ou pou kò w ladan, li 100 dola. Men l bon lè w pou kò w la, m p ap ba w manti, l gon gou poul. Ou pa tande lòt moun k ap soufri bò kote w lan. Pi dèfwa ou menm ou anvi gade televizyon byen fò, moun nan pa ka, moun nan ap do l pa ka sipòte bri. Sa se yon lòt twalèt. Sa se yon chanm ki Sa se yon chanm ki gen de. Sa e nan premye chanm mwen te ye an, lè m te vini an, si nou raple nou. Se premye chanm mwen te ye an. E nan kabann sa m te ye. Chak moun gen pandri pa yo. Tout afè w nèt. Tout moun gen pandri pa yo. E ou kite zorye sa? Non, non, sa e zorye ki mwen anba pye. Plen chanm, plen chanm. Si w vin avèk 2 zanmi, si se 2 zanmi k ap vini, n ap pran chanm nan a 2. Si w vini a 2 zanmi, n ap pran chanm nan a 2. Si w vini a 3 zanmi, nou 3 k ap vini, n ap pran chanm. Tankou moun sa yo fèt ale. Ou gen dwa vin a mari w tou. Ou gen dwa vin a mari w, ou menm k ap vin a mari w, mari w ap dòmi la, ou menm w ap dòmi la. Men sèl diferans lan, w ap peye pou mari w tou. Ok? Mari w dòmi sou sa, paske se moun ki te la nan chanm nan, li te vin a mari l, mari l te dòmi sou kabann sa, li menm li te dòmi sou kabann sa paske li t malad lan. Men ou peye pou li tou. Ok? Chanm sa poko netwaye paske moun nan fèk pati. Moun nan ou tou gen twalèt anlè an, ou pa bezwen desann anba pou al benyen. Ok? Ou tou gen twalèt anlè an. Trè nice. Wi France, ou pa ka pran nenpòt moun vin dòmi avè w lè w fin fè. Timoun, pwoblèm ki genyen, gen 6 entènèt nan kay lan. Kay lan kezman divize an 6 pati. A di gen chak lè w ale, gon entènèt ki monte. E ou ka sa n ap wè live lan ap pede koupe paske chak tan m fè yon bò, fò m tann pou lòt entènèt lan monte. Sa se kote w fè masaj yo. Donk ou wè kay lan trè pwòp. Kay lan trè trè pwòp. Epi pa bliye vin ak gan nou. Vin avèk bagay sa yo. Eksplike mwen, gen youn ki te pale, m potko fin reponn li. 100 dola ameriken an se pou chak jou. Non, se pa pou chak jou 100 dola ameriken an. Ou peye kay la yon pri, pri kabann nan. Si se 3, yon kabann ki gen 3 moun, se 65 dola US. Si se yon kabann ki gen 2 moun, 75 dola. 75 lan se pa pou 2 moun ap divize l non. Chak moun. Chak moun peye 75 dola, men kabann nan ap gen 2 moun. Si w peye 75 dola, ou konnen w ap gen yon moun bò kote w, si kay la plen moun. Paske kèk fwa ou gen dwa vini e sèl ou ki ladan l. Sèl fwa lè m te ladan l nan. Chanm ki gen yon sèl moun nan, se 100 dola li ye. Sa vle di ou peye kay la, si w fè 10 jou, tout konpri ladan l. Si w fè 10 jou, ou peye, si e 65, ou peye 650 dola, sa vle di, se yon sèl grenn 100 dola w ap bay, se jou ou pral opere a. Jou sa w ap soti a enfimyè lan lakay lan, epi enfimyè lan ap pral avèk ou, avèk afè ou nan men w, epi l ap retounen ansanm avèk ou. Bonjou, bonjou, bonjou. Bonjou, bonjou. Ou ale lontan, wi. Non, m poko ale. M di w bonjou, poko vin manje. Non. Bonjou, bonjou. Bon, sa se deyò an. Nou wè kay lan vrèman pwòp, kankou m di nou, sa e 2 lòt malad ki sot Ozetazini. Jan m di nou an, kay lan vrèman bèl, ou an sekirite, gen kamera patou, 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 patou. Sa e kote nou vin relaks, nou vin pran ti solèy, paske fò, lè w fin fè operasyon sa yo tou, fò w pa rete kouche nan kabann. Fò w pa rete kouche nan kabann, fò w sòti menm lè w gen doulè pou w vin pran solèy, pou w vin pran vitamin C an. Bon, e si vitamin C solèy ye timoun, m pa konnen non. M ap voye monte. Antouka, fò w vin pran vitamin solèy lan, ok? Sitou lè w ap viv nan peyi etranje, nou pa gen bon solèy konsa. Sa vle di ke fò w vin chita deyò an pou w pa, pou w pran ti ben solèy, pou w reveye w enpe, pou po w tou. Solèy lan bon pou po w tou. Ou konprann sa m vle di nou an? Mwen, m renmen vin le maten lè konsa, pandan solèy lan poko cho, ou vin pran yon ti solèy. Sa se kay lan. Anlè an, m te montre nou anlè an deja. Sa vle di ke anlè an gen chanm mwen an, ke m pou kò m ladan l, gen yon bèl teras, gen anpil bèl bagay. Sa vle di ke sèl pwoblèm nou ka genyen, sa manje yo. Paske whatever kote w pase w ye an, si kuizinye an pa ayisyen, w ap toujou gen pwoblèm a manje yo, paske w ap toujou gen, ki nimewo w bezwen, Celestin? Nimewo enfimyè lan? Si se nimewo enfimyè lan, men m pengle l pou ou. Nimewo enfimyè lan se 849 272 11 28. 849 272 11 28. Sa vle di ke se sa m te gen pou m te di nou. Sherline, m ap pran. Ou vle monte anlè an? Medikaman pou mwen avan m ale. Pou m pa bliye. M pa met kenn non. M pral avè l. Men m santi m anfle m a mete l. M pa met genn lan. Gwo premye janvye m nan genn. M pa nan genn. M konn vòlè. Genn nan e pita. Epi chak jou yo lave genn nan pou ou. Pou ki rezon? Paske gen de moun, yo pa met kilòt, epi sa k vin rive, yo, lè y ap fè pipi, yo pa fè atansyon, yo pipi nan genn nan. Sa vle di ke sa vin koz ke genn nan santi pipi. Kounye a sa yo fè, chak jou, yo lave genn nan pou ou. Egzanp, si w anlè an la, men lòt ti salon, pandan w anlè an, ou ka kouche la, Chèz sa yo monte pye, ou ka met pye w sou chèz sa yo. Epi se lè w manje. Sou anlè an. Epi, gon chanm ki okipe, gon lòt chanm ki pa okipe. Ok, chanm sa tou li gen 3 moun ladan l. Chanm sa gen, oh, li gen 4 moun. Se nou 4 zanmi. Nou vin ansanm, n ap nan menm chanm. N ap nan menm chanm. Nou gen pwòp kote pou n met afè nou. Nou gen yon twalèt n ap pataje ansanm. Nou gen pwòp twalèt nou. Pou jan m di nou, bagay yo trè pwòp, trè clean. Nan tout chanm yo gen kòf pou met paspò, pou met lajan w. Oh, kot kòf sa yo? Ah, kòf yo kote yo ye bò isi a? Chanm sa m pa konnen. Antouka, kòf ben, men ni. Bon, m p ap ba nou manti, chak pandri gen kòf pa yo. Chak pandri gen kòf pa yo. Chak pandri gen kòf pa yo. Ou konprann? Sa vle di ke ou vini kot kòf sa. Antouka, m wè 3 kòf, gen 4 kabann. Ban m kote lòt kòf la ye. Konnen m pa abitye a chanm sa. Sa vle di ke, di kote pwòprete, pa bliye lè nou fin fè operasyon sa yo, fò nou make sure ke kote n ap dòmi an pwòp. Ilèvre ke w gen dwa al kay yon fanmi, li pa sekiritè lè w fin fè operasyon sa yo. Piga entènèt lan koupe non, e nan pati pa m nan. Se nan pati izole an m ye la, se nan chanm pa m nan. Ka, chanm mwen poko ranje. Sa se chanm mwen, nou konnen. Sa se chanm 100 dola lan, li menm tou li gen kòf ladan l. Li menm tou, chanm pa m poko ranje. Èske w peye? Èske? Wa, y ap ajoute, depi w di w bezwen yon nurse pou nwit lan, y ap ajoute 100 dola extra pou li. Depi w di w bezwen yon nurse. Depi w di w bezwen nurse pou nwit lan, se 100 dola li ye de plis. Si package lan t ap koute w 10 000, li koute w 11 000. Sa se teras lan. Nan package lan w ajoute, sa se lakou an toujou. Ok. W ap ajoute 100 dola sou package lan. Pase drop post ou pa peye 100 dola. Kounye a, lè enfimyè an okipe, enfimyè lopital lan okipe. E ou k ap soufri tou paske ou pa t peye 100 dola. Ou pa t wè m te gen yon nurse avè m? M te gen yon nurse avè m. Sa te koute m 100 dola. M te gen yon nurse avè m ki pou ban m masaj lè m santi m pa santi pye m anfle. Lè m te gen kranp lan. Nou pa t wè te gen yon nurse ki t ap mase pye m, nurse mwen an Nancy. Nancy t ap mase pye mwen. Pou l te, m pa t renmen sansasyon kranp lan. Mwen te wè Nancy t ap mase pye m. Sa te koute 100 dola. E li vo lapèn paske ka nan peyi etranje, kote w ka deplase yon nurse pou 24 è. Ou pa gen kòb pou deplase yon nurse pou 24 è nan. Nou menm ki enfimyè, konbyen kòb? Antouka, se sa m te gen pou m te di nou jodi an. Èske m fè nou vizite kay lan? Kisa dwa l te? Ki kote? Oh, l pa la non, l al Ayiti wi. Ou la, e, kote ou kap jwenn soup se tèl bagay kreyòl. Maison Créole. Ah, Maison Créole. M al di mande fi a pou l vini. Maison Créole. Maison Créole w ap jwenn k ap fonksyone nan moman la. Maison Créole k ap fonksyone. Sa vle di ke, jan m di nou an, se sa. M p ap janm ka kanpe pou m ta di yon moun pa al fè kò w. Men m ka di w pran anpil prekosyon, fè anpil atansyon. Se mèt kò k veye kò. Menm lè w ta tande ke ou gen ase san, pa annik vini konsa. Epi sitou nou menm enfimyè yo, k ap fè nwit. Nou menm k ap annik sot fè nwit nou vin pran avyon li pa bon. Fò nou ka repoze nou. Pase lè w ap fè nwit ou pèdi anpil san, jan moun yo ayisyen konn di an. Ou pa an sante, menm jan a tout moun. Hum? Ok. Ou oblije al achte yon poud? Ok. Nou menm ki gen kis kole, m gon yon malad ki di m sa la. Youn nan pasyan yo, li di m konsa ke fò nou pote poud. Poud. Paske lè kis nou kole lè konsa, nou konn irite. Sa vle di ke jan m di nou an, ou menm ki gen pou pwojè pou vin fè operasyon an 2020 an, prepare w. Li t ap di anpil pou vin fè operasyon an, pou mouri. E dèfwa ou, plizyè fwa moun nan fin fè operasyon an, se nan rekiperasyon moun nan mouri. Pou ki rezon? Paske li pa ret san ankò. Epi tou dezidrate. Li dezidrate. Epi fò nou bwè anpil dlo. Epi anplis de tou sa tou, jan m di nou an, al fè tès san nou bonè. Al fè tès san nou bonè, konsa pou nou, pou nou gentan prepare nou. Pou nou gentan prepare nou dan le ka ke, pou nou byen manje, pou nou byen manje, manje anpil fè, Pran, fè doktè nou preskri nou medikaman de fè pou nou bwè bon vitamin C, epi pou nou ka ranfòse kò nou. Paske nan operasyon sa yo, ou pèdi anpil san, sitou lè w ap fè tummy tuck, lè w ap koupe bout vyann nan jete, ou pèdi anpil san. Mwen menm, malgre m piti, m te pèdi anpil san, m te arive anemi aprè 3 jou. Lè m fin fè operasyon an, lelandemen, lè doktè pa te ka mete m deyò, li fè tès san pou mwen, mwen te kòrèk. M te a 9 pwen, m te kòrèk. 3 jou pli ta, dren an, bagay yo rete nan ren w lan, pou rale, pou rale san, pou rale dlo an, dren an te rale san m tou. Pi sa k te vin pase kounya, mwen te tonbe nan anemi an dimanch. An samdi swa pou antre dimanch, mwen te anemi. Mwen te tonbe a 6 pwen. Otomatikman, kòman pou w ka konnen si w anemi? M ap ba nou yon ti konsèy. Lè w fin fè operasyon an, gen anpil moun mwen te bay konsèy lan la, yo te wè sa m te di yo avan yo opere. Wè. Ban m tcheke l non. E yo te fin fè operasyon an, sa k te vin fèt kounya, m te ba yo konsèy la epi yo te wè yo te anemi pou de vrè, yo te gentan kouri al pran san. Kòman w ap fè konnen ke w anemi lè w fin fè operasyon an? W ap gon, lè yo mete w chita, w ap santi tèt ou ap vire. W ap santi w fèb. W ap santi w gon feblès. Otomatikman, ou wè w gon feblès. Non, ou pa oblije vomi. Bonjou Marie chérie. Ça va Marie? Otomatikman, ou monte, ou leve chita, w ap wè kay la ap vire avè w, w ap vin wè w gon tèt fè mal. E kankou s on moun ka on mato k ap tap, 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 tap. On moun pale, li enève w. On moun ri, li enève w. On moun mache, li enève w. Sa vle di ke otomatikman, ou anemi. Otomatikman, se rele enfimyè an, di enfimyè ou pa santi w byen, ou vle al kay doktè. Se pou tèt sa, ou sipoze pran asirans 250 dola. Otomatikman, ou pran asirans lan nan men doktè an 250 dola, otomatikman, ou gen dwa al kay doktè jan w vle, jan w pi pito, ou p ap peye yon dola lè w rive kay doktè an, paske w gen asirans. Yo p ap chaje w pou san non pli. Men si w pa pran asirans lan, sa k vin rive kounye a, lè w rive, y ap chaje w, y ap ba w yon bil, fò w peye l. Fè ke sa li trè enpòtan pou w pran asirans lan pou 250 dola. Kankou ane sa m te pran l, sèt fwa si m te pran l gras a Dye, m pèdi l dan le sans ke m pa retounen kay doktè ankò. Men se pa grav. Lè m te vin nan mwa jen an, m te pran l tou. Li te pèmèt mwen al nan klinik lan, nan lopital lan, mwen te pran san. Mwen te fè nwit lopital, epi m pa t gen okenn fakti ki te vin jwenn mwen, paske mwen te peye 250 dola asirans lan. Sa vle di ke timoun, mwen ba nou tout sa pou nou konnen. Se pa sèlman si w ap vin isi sèlman. Konsèy mwen ba nou yo, li bon pou ou menm tou k ap fè operasyon an Kanada, ou menm k ap fè l Ozetazini, ou menm k ap fè l an Frans, ou menm k ap fè l Kiba, nan Kolonbya, nan nenpòt kote l ye an. Sa vle di ke se nan sans sa m ap di nou, fè prekosyon. M konnen gen anpil nan nou pou 2020 an k pral gen foli. M p ap rele sa foli. Pral gen chanjman. Li pa foli. Anpil nan nou, anpil nan nou pral anvi fè kò nou. Alò se toutafè nòmal, fò nou rale sou kò nou, fò nou retire granmoun nan nan san nou, fò nou mete nou bèl. Paske kankou m toujou di nou, ou mèt gen bèl kay, bèl machin, ou pa pral avè l. Lè w ap nan sèkèy lan, se ou menm sèl k ap nan sèkèy lan. Sa vle di ke se ou menm yo pral admire. Mwen menm, si m mèt mouri, mande Bondye padon, si m pa t gen 5 pitit mwen yo la, m te mèt te mouri, paske sa m te reve gen an, m genyen l. Men kòm mwen gen pitit, m mande Bondye de gras pou l ban m 2 jou toujou. Men m p ap ba nou manti, lè m mouri, le jou m ap mouri, m ap nan sèkèy lan, m ap mouri avèk yon bèl sourire. Sa vle di ke se nan sans sa. Ok? Sa vle di ke, ya, medikaman chè. Sa vle di ke se nan sans sa timoun m ap pale avè nou. Sa vle di ke pran prekosyon nou, manje bon fèy, manje, bwè bon sòs pwa nwa, manje byen. Sitou nou menm medam k ap fè nwit yo, sitou enfimyè m yo, prepoze m yo, nou menm k ap travay ak ti granmoun mwen yo. Nou pèdi anpil san. N ap travay pou n fè kòb lan, men an menm tan, eseye pou 2020 an pou nou manje byen. Sitou si w gen ide pou vin fè operasyon an. Apati de premye janvye a la, konsantre w pou manje byen si w gen entansyon vin fè operasyon an. Menm lè w ta gen san, kontinye manje anpil fèy, bwè anpil ji. Manje a lè. Pa neglije manje 3 repa nou. Epi tou, si yo te ka pran ti pwa, li t ap bon. Te ka pran fat yo pou yo mete sou yo, se plis dèyè. Non, medam yo gen fat, e mwen ki pa ka gen fat. Medam yo gen. Yo gen fat, hein? Paske yo pa ka depase plis ke 200. Non, Patrick pa opere moun ki gen plis ke 190. Gen de moun se bese pou n al bese. Si nou vle opere avèk Doktè Patrick, ou pa sipoze peze 200. Patrick pa opere moun ki peze 200 liv. Petèt lòt doktè yo opere moun ki peze 200 liv, Patrick li menm l ap voye w al pèdi pwa. Epi lè yon doktè, lè w konsilte yon doktè, li di w pou w pèdi pwa, pran sa an konsiderasyon. Pa kouri al wè yon lòt doktè ki dakò pou l opere w, paske w ka mouri. Lè doktè an, pa gen doktè ki pa renmen lajan. Si w wè ke w al konsilte yon doktè, doktè an di w konsa ke li mande w pou w pèdi pwa, fè efò pèdi pwa, paske l ap bon pou ou tou. Paske lè w twò gra, w al sou anestezi an, ou gen yon risk pou w pa retounen. A vle di ke si ke w al konsilte yon doktè, li voye w al pèdi pwa, konsantre w pou pèdi pwa. Aranje w pou pèdi pwa. Pase wè mwen menm Kanada, m te 146 liv, Kanada te voye m pèdi pwa. Se pou rezon ki fè ke m te pèdi 36 liv. Men lè m vin asepte vin a Doktè Patrick, li te gentan twò ta. Tout lè sa m ap pale a Doktè Patrick, men m ap pèdi pwa. Pase m pa t janm gen entansyon mete grès nan dèyè m. Pase Kanada yo pa vrèman espesyalize a mete grès nan dèyè w. Se lipotomi, that's it, epi tete. Yo pa fè transfè de gra vrèman. Pa gen anpil doktè ki fè transfè de gra Kanada. Sitou doktè m t al wè yo. Pase e blan yo ye, se Kanad, Kebekwa yo ye, yo menm se sexy yo renmen. Sexy, bèl tete. Jan w wè m ye la, se konsa yo renmen yo. Yo pa nan bagay gwo pil bounda. Sa vle di yo pa espesyalize nan dèyè Kanada. Sa vle di lè m vin jwenn Doktè Patrick, li te gentan twò ta. E pa lè m vin jwenn li non, lè m vin kon, lè ke m fin pale a Doktè Patrick, mwen fin fè chwa final mwen, li te gentan twò ta pou gra nan dèyè an. E gen sa m pa ka jwenn gra, paske mwen depi wè m megri, m megri nèt. Sèl jan pou m ta gwosi la, fò m ta ansent. Pou m fè yon timoun, lè sa m ka gwosi. Men apa de sa, la, si m pa ansent ankò, m ap rete mèg lan jiskaske m mouri. Se sèl lè m ka ansent, m ka gwosi mwen menm se lè m ansent. Sa vle di ke m swete ke tout sa m te di nou yo, li te bon pou nou, nou te renmen li, li te abòdab pou nou. Mwen menm mwen prale. Dine m gentan prèt timoun. Menm lè se pa yon bon soup joumou. Non, y ap ba w pita aswè a. Kiyès k ap fè l? Y ap voye achte l, Joana. Oh, nou al manje diri pita n ap bwè soup. Sa se manje. Hein? Pitit, ale se rans. Sa vle di ke m swete ke sa m te di nou te enteresan, m swete ke sa m te di nou yo, nou te aprann yo, nou te mete yo an evidans. M ap di Bondye mèsi tou paske gen mwens ravèt pou 2001 an k vin la vin joure. Fò nou di Bondye mèsi. Apèn nou jwenn 3 ravèt nou bloke. Nou jwenn 3 ravèt ou konnen. Ou pa sanble dèyè rido an la. E sa vle di ke n ap toujou jwenn de twa ti ravèt kanmenm. Nou te bloke 3. Pou premye moun nou bloke la, nou bloke 3 ravèt. Ok, sa m vle di nou an. Sa vle di ke m ap di nou bye. Petèt pli ta m a fè yon ti monte ankò. E te premye live mwen pou ane 2020 an. Alò, m swete anpil moun lasante. M swete reponn. Reponn kisa? Repoze kesyon w lan ankò, paske kesyon w lan monte anlè nèt, m pa wè l. Repoze kesyon w lan avan m ale. Nèj, reponn kesyon w lan, repoze kesyon w lan avan m ale. E fò m ale. 90 liv ou ye, 1 kilo nan 45 kilo, se pa sa? Fò al fè tès san pou wè si w pa anemi, hein. 90 liv, ou menm gwosè avè m. Lè m vin la, m te 97 liv. M vin la 97 liv. Ou menm gwosè avè m. Al fè tès pou wè si w pa anemi. Pou w ka gentan prepare w. Paske lojikman w ta sipoze jis menm jan avè m. Non, si w ansent li pa bon pwoblèm. E di m ap di nou bòn ane. M swete nou te priye, nou te pran san nou pou nou mande Bondye sa nou vle pou ane 2020 an. Jan m te di nou yè swa, fò nou konn sa n ap mande, epi fò n mande l klè, fò nou byen esplike l. Paske si w annik di, oh Bondye, m bezwen yon machin. Men w pa di l ki machin ou bezwen. L ap annik jwenn yon bobota plen woy la epi l lage nan kòlèt ou, paske se yon machin ou mande. Men si w chita w di, Bondye, m ta renmen gen yon Acura. Dènye modèl, elit, l ap ba ou l. Yes. Ou konprann? L ap ba ou l, wi. Men si w di, oh Bondye, m bezwen yon machin. L ap annik jwenn yon bobota bò lari an plen wouy, plen pwoblèm. Pow! Li lage nan kòlèt ou, se yon machin ou te mande, ou pa ka fache. Men m di, oh Bondye, m bezwen yon nèg. Men w pa menm di ki nèg ou bezwen. L ap annik jwenn yon pye santi, pye mayas, dyòl santi lonje ba ou. Se yon nèg ou te mande. Fò w ka di, Bondye, m bezwen yon nèg ki pou chouchoute m, yon nèg ki pou ban m respè, yon nèg ki gen ti kòb. Pou mwen, m ka pran 50 kòb pa m nan avèk 50 kòb pa l lan pou nou fè yon sèl, pou nou fè yon dola. Fò w esplike Bondye ki sa w vle. Eben, ekri doktè an, cheri. Ok? Fò w ka esplike Bondye, oh, m bezwen nèg la, m bezwen nèg, fò l marye m, fò l respekte m, fò nou viv ansanm, fò nou gen respè pou lòt, fò nou ka fòme yon fwaye, fò w detaye l bay Bondye. Men si oh, Bondye, m bezwen nèg, entèl gen nèg, entèl marye, mwen menm tou m bezwen nèg. Bondye ap ba ou l. L ap ba w nèg, e w wè chak jou nèg sa ap souflete w. Paske w te jis mande yon nèg. Ou pa t mande nèg, ou pa t bay detay. Ou pa t bay detay. Fò nou konn kòman pou nou priye, medam. E pa paske nou wè Midlèn, ou wè mwen menm, m konn kòman pou m priye. Mwen menm 2010, lane pase, m te di Bondye konn sa k pase. Nèg ou ban m la, m vle pou l ret la. Tan l ap fè avè m nan, fò l ban m respè m, fò fanmi l renmen m, fò l chouchoute m. M vle chanje machin, m vle fè vant mwen, m vle fè tete m, m vle fè 3 vwayaj pou ane an. M fè yon erè tou. M pa t di ki machin. Li fout lage yon machin nan men m. M pa t di l ki machin. Èske m te di l m Pathfinder? Se aprè m di w Jezi se Pathfinder m te vle wi. Poukisa w ban m Mazda? Men m pa t mande l. M te jis di m bezwen chanje machin. Ou wè erè m fè? Se pa nou menm sa nou konn fè erè. M te jis di Bondye m bezwen yon lòt machin. M bezwen yon lòt machin blan. Lòt machin nan fò l blan. Sa Bondye fè? Li fout lage yon Mazda 5 nan bounda m. M te jis mande yon machin blan. E pa blan li ye? Yes! Li byen ban mwen l. E mwen ki te mal mande. E menm jan an tou, m di Bondye m bezwen 3 vwayaj. Men m pa di l ki jan de vwayaj. Li pa l fout fè m vin Sendomeng 2 fwa. M pa t nan lis pou m te vin Sendomeng 2 fwa. Si m t ap chwazi, m pa t ap janm vin Sendomeng ankò. O o, m ta pral Tayiti, m ta pral lòt kote, m ta pral Kiba, m ta pral Matinik. Fò nou konn pale a Bondye, fò nou konn mande. Sa di gen yon jan w mande, Bondye ba ou l, ou pa ka di eyap. Lesansyèl ou te mande 3 vwayaj, li ban m 3 vwayaj. Èske li pa ban m 3 vwayaj timoun? An jen m vin Sendomeng, an oktòb m al Jamayik, an desanm la mwen Sendomeng. 3 vwayaj. Jan m te mande l lan. Men m pa t ba l detay. Ou konprann? M pa t ba l detay. Men si m te di, Bondye, 3 vwayaj mwen an, an jen m pral fè operasyon m yo, fò m fè tete m nan vwayaj sa, fò m fè vant mwen nan vwayaj sa, si m gen grès fò m fè bounda m. Dezyèm vwayaj la m pral Jamayik, an desanm, m ta renmen pran pitit mwen m al Kiba. O ya l t ap ban mwen. Nou t ap wè depi mwa jen m t ap gentan fè tete a. Bondye di bon, kòm ou pa t mande m an desanm nan ki kote w vle ale, m ap divize operasyon an pou ou. Se konsa Bondye ye. Se konsa li ye. Fò nou aprann priye, fò nou aprann konn kòman pou nou mande. Lè n ap mande, detaye l. S on prèt nan Sen Jozèf lan. Oh. Gade yon bèl kou. Ou fè yon bèl kou. Sherline, dyòl pa m pa konn manje bannann pouyad. 2. Kòman fè w ofri yo bannann pouyad pou mwen m ofri m diri? Fè bouyi de bannann pou mwen. M pa renmen epis yo an. Mbe, ale mbe, m pa konnen. Ya timoun, fò nou aprann priye. Fò nou aprann priye. Si nou te priye yè swa, nou pa t byen priye, al repriye. Sa nou te mande yè swa maten an, nou pa t byen mande l, gentan kouri korije paske jounen an poko fini. Si w te mande yon nèg, ou te jis ou bezwen yon nèg, al di Bondye detay lan. Di sa w vle nan nèg lan, sa w pa vle nan nèg lan. Sa trè enpòtan. Bonne année à tout le monde. Sa trè trè enpòtan. Al di Bondye, ou vin rekorije sa w te di an. Paske si w pa gentan fè l avan, avan jounen an fini, sa l jwenn bò lari l ap lage nan men w. L ap lage yon batè de fanm, l ap lage yon moun ki pral pran w ak kout pye a souflèt, l ap lage youn ki vin manje lajan w, l ap lage nenpòt kwa nan men w. Paske w te jis mande yon nèg. Alò fò w ka detaye. Men m tèlman mande Bondye la, Bondye di w konn sa k pase Midlèn. M pa di m p ap ba ou non, mwen mande twòp, al fon ti dòmi. Yè swa m dòmi nan lapriyè. Bondye di al dòmi. Kite pou rès medam yo. Medam ki pa t jwenn pou 2019 yo. A di timoun, ban m kite nou. Mwen poko pran medikaman. Ban m kite nou timoun. Epi fò nou pran medikaman yo tou. Fò nou pran medikaman yo, se trè trè enpòtan. Fò nou pran medikaman yo alè. Mwen, m p ap di sa, m pa pran yo alè, non. M pran yo 2 fwa pa jou, m pa pran yo 3 fwa. Mwen di paske m pa gen, m pa gen doulè, an. M pa pran medikaman yo 3 fwa pa jou. 3 fwa pa jou nou pran yo? Wi. 2 fwa pa jou, 2 fwa tou. E 2 fwa m pran yo. M poko janm pran yo 3 fwa, non. Sa k pou 3 fwa pa jou, nou pran 3 fwa pa jou? M pa janm pran yo. Si 3 fwa nou pa gen chans. M pa pran yo, non. Gen nou pran 2 fwa sèlman. 2 fwa sèlman m pran medikaman yo. Paske fò, si pou ta pran 3 fwa depi a 6 è di maten pou ta gentan pran. Non, mwen pran tout Chak 8 è tan. Non. Te gon jou nou te fè eksè. E nou te fèt opere an? Yeah. Sherline te pran sa wi. Sherline, e pa ou ki te vin leve m maten an? Ou pa t ban m ti blan e woz lan deja? Ou pa t pran sa maten an? M pa t ba ou. Ou pa t ban mwen? M te pran l maten an. M te ba ou l, gen dat wi. M te nan dòmi, men m raple m nou te fè m bon medikaman maten an. Pandan m ap dòmi an, li fè m bon medikaman. M pran sa sèlman. Sa e pou konstipasyon. M te vin avè l. Men m sonje m te pran medikaman maten an. Mèt kò si byen kò. Oh wi, wi, wi. Non m te, oh, mwen te m konn famasi. Mwen bwè kezman 10 a 12 bagay pa jou. E midi. Ya timoun. Antouka, m ap di nou, m ale, m pral prepare woulib mwen la, paske m p ap, Pral seki woulib ou. M p ap ret anndan kay la, sa se sur et certain. E, dwòl te fèmen, tout bagay nan dwòl te fèmen. Ah wi, jodi a wi. A midi, gen kèk ka pou fèmen, a midi y ap fèmen. E gentan fèmen alò, li gentan midi. Ah wè, li gentan midi. Nan vi al dwòl te. Anpil dwòl te blanch pou nou. Gen k ap ouvè kanmenm. Chinwa yo ap ouvè. Y ap ouvè men a midi y ap fèmen kèk grenn paske yè 31 desanm, yo fèmen bò zòn 10 è 11 è di swa. Sa vle di menm travayè sa yo ki te la yè la, se yo menm ki ouvè maten an. Sa k ouvè maten an se a midi. Ah, y ap ouvè, m gen enpresyon y ap ouvè kanmenm. Paske moun sa p ap kite kòb. Chinwa sa yo p ap kite kòb. Yo y ap ouvè. M santi Dòlte ouvè. Ban m rele. Ya, m anvi al Dòlte. Men m rele medam yo m konn si yo leve. Yo te dòmi, yo t al nan klèb yo menm. Yo lè poko leve non. Pa gen pwoblèm. Medam yo antre byen ta. Medam yo ap dòmi toujou. Yo di maten an yo antre yo menm. fèmen abdomen. Sa va si nou ya. Antouka, timoun, se sa m t ap di nou, sa vle di ke m ale. M pa gen anyen pou m di nou ankò la. Tout sa m te gen pou m te di nou, m di yo. Sa vle di ke n a wè pli ta si m ta monte live ankò. Antouka, m swete nou te apresye premye ti live pou ane an. Sa vle di ke live sa n ap jwenn li sou YouTube. Pa bliye al abòne ak a chèn YouTube mwen an. Se Midlène Lubin. N ap pran yon foto kote m avèk yon perik blond, yon chemizèt. Sa vle di ke pa bliye al abòne nou. Pa bliye al abòne nou a chèn YouTube mwen an. Konsa n ap kab wè videyo sa konvenableman ke m pral lage l sou YouTube nan moman la. Sa vle di ke al amize nou, pa bliye nou menm ki pral moun Montréal yo Nu Look aswè an. Non, m pa lwen a Duarte, bof. M pa lwen, m pa pre. M pa lwen, m pa pre. Kote m ye la? M pa la Saint-Michel, non mwen, ki bò m ye ankò? Sherline! M pa lwen, m pa pre. Ki kote n ye la? Ki kote n ye la? Zòn sa kote l rele? Ah, nan 27 Kawonabo. Kawonabo. Mwen Kawonabo. Mwen Kawonabo a piti ke. M pa lwen a Duarte, m pa pre non pli. Wi, depi sou 27, se zòn 27 la. 27 fevriye. M pa lwen, m pa lwen a Duarte, m pa pwòch. Pa bliye al abone nou avèk avèk paj lan, paj YouTube mwen an. Se la n ap jwenn tout videyo m yo. Dè ke m fin fè yo, mwen voye yo sou YouTube lan. Se la n ap jwenn tout, tout ti videyo m yo. A vle di ke al abone nou, paj lan se Midlène Lubin li ye. N ap wè m avèk yon perik blond, yon chemizèt blan. Li fasil a rekonèt. Epi lè nou klike sou li, n ap wè non m parèt anlè an. Sa vle di otomatikman n ap konn tout sa ki te fèt Sendomeng yo, paske se la m lage videyo yo. Men paj lan. Al abone nou a paj lan. Men paj lan. Pa m nan diferan ke tout le monde. Ou konnen, talè ou pral kopye l. Ou pral fè menm jan tou, nou konnen. Ayisyen sa yo kopye a do yo ye. Sa vle di ke men paj mwen an, al abone nou. E Sendomeng ou ye Avril? Al abone nou a paj sa. Konsa n ap kab gen tout videyo. Mèsi Edouard. N ap kab jwenn tout videyo ki te pase Sendomeng yo. Sa vle di ke m ap mande nou pou nou al abone nou. Alò m ale, n a wè pli ta.